Tayson, pale. Ki kaka w pèmèt ou fè m la, Tayson? Tayson, èske l tout bon? Nan moman, m pa an mezi pou m gon timoun nan moman. Wè chak moman ou ouvè bouch ou pou di m ou pa an mezi pou gon timoun nan, ou nève m! Ou poko an mezi pou sa, Tayson. Ou poko an mezi pou sa. Bonjou, bonswa, sa pral depan nan lè wap gade video sa. Ankò yon fwa, se avèk tout respè, lanmou, sajès, tandrès ke m rantre lakay nou pou m pote nouvo prank sa pou nou. Mwen konnen n tap soufri anpil. M konnen ke sa fè prèske 3 mwa depi ke m pa janm pote anyen pou nou. Se pa fòt mwen mes amours, se yon kesyon de tan. Aktyèlman la, nou kapab konstate ke mwen devan lakay Soraya. Sa vle di ke se aktris Soraya mwen deside frape pou nou jodi a. Ok, m di bon, etan done ke gen kèk tan m pa janm fè prank, yo panse m bliye sa k rele fè prank lan. Ok. M just rive lakay li a la, m deyò a la, m pral just rantre anndan. M ap just pake ti kamera m, epi mes amours, kòm nou konn sa ye deja, sa k gen pou fèt la, l ap just fèt. Pa bliye ke ou menm ki renmen travay ke n ap fè a, like, abòne e pataje videyo a. Mes amours, mwen p ap pale anpil, mwen sèlman vle fè nou konnen ke mwen genyen, m p ap pale, mwen genyen yon pwodui la, yon manje, ok, mwen vle prepare pou nou. M gon ti manje m vle prepare pou nou, men nou mèt still focus, m panse ke dè ke manje a fini, m ap kapab fè nou konnen pou nou kapab konsome l. Mes amours, m pral rantre anndan, sa k gen pou fèt la, l ap just fèt. Pa bliye ke m renmen nou anpil, nou se kè m, nou se vi m, nou se tout mwen menm. E pa bliye tou, like, abòne, pataje, just kite yon mesaj nan espas kòmantè la pou sèlman fè nou konnen kisa ke ou menm ou panse de travay ke nou ap fè a. M twouve sa dwòl pou ke w gen bezwen m epi se anndan chanm ou chwazi rele m. So, m pa konnen, kòm ou di w gen bezwen m, ou gen yon bagay enpòtan pou w di m, men mwen, di m sa w ap di m nan. Bon Tayson, sa k fè m rele w pou w vin lakay mwen, sa k fè m rele w nan chanm mwen an tou, se paske m konnen gen moun la, m jis vle di w yon bagay ki trè enpòtan. Bon, m panse si w gen yon bagay enpòtan pou w di m. So, zòrèy mwen la, m ap koute w, just di m. E mwen ansent. Kisa? Wi. Ou ansent? Wi. Epi, pou kiyès? Pou ou. Kòman pou mwen an? W ap mande m pou kiyès? E ban m di w. Ou wè sa, m pa kwè nan lanmou. Kòman sa? Ou wè bagay sa? Se bagay, se pa menm lè w te sipoze rele m pou di m li. Kòmsi, pou pa wè w pa krent, ou ansent, epi pou rele m pou fè m konnen ke w ansent, pou kiyès w ansent sa pou mwen? Pou ou. Kòman pou mwen an? Pou ou li ye. Guys, ou pa pale fò la non. Kòman pou m pa pale fò a? Bon m ansent pou m pa pale fò. Guys, pa pale fò. Ou ansent? Ou di pou mwen w ansent? Pou ou m ansent. Ok, èske ou gen prèv ou ka pwouve m ke w ansent pou mwen? Wi, wi m gen prèv la. Kòman ou fè konnen se pou mwen m ansent lan? Paske m gen prèv la. An kòmsi, on sèl, on senp ti dezòd nou just fè depi avan yè baz pou gentan ansent. Ah bon ou pa konnen pou te met pwotèj? Ki bagay pwotèj w ap pale m nan la baz? Ou konnen fò te pwoteje m. An, ou pa wè m ta bwè mwen menm? Ki mele m ou t ap bwè a? Ok baz, n ap fè yon bagay ki pi senp. Kisa? Tande, kòm ou di m ou ansent, pa gen pwoblèm, ou pa bezwen kite chen cho yo bay pou Soraya a konnen kon son moun fou l ye. N ap just fè yon bagay ki pi senp. M pa gen pwoblèm, ban m yon ti dèle, m pral lopital ansanm avè w bagay sa yo, n ap fè sa k pi fasil la. Pou m fè kisa? N ap jete l baz. Kòman pou m jete l la e premye pitit mwen m p ap jete l. Bon e premye pitit mwen ou vle m jete l. Kòman premye pitit ou ap jete l la baz? M p ap jete l. M p ap jete l. Men poukisa ou fè la dwèt ou fò konsa menm? Non m p ap jete l. E premye pitit mwen. Si ke m rele w mwen di w ke mwen pa fè m sa. Pa fè m sa m di w sa. Epi èske w oblije pou fè la dwèt ou lajè sa menm? Wi fò m ouvè l menm paske m te di w sa. M te di w non. Ou te sou men kanmenm ou te konn sa w ap fè a. Ou te konn sa w t ap fè a. Cynthia! Tyson. Sa w vin fè nan chanm Cynthia la? Non, m pa fè anyen non. Non, nou pa fè anyen non. Nou jis ap fè yon ti pale. Kòman nou pa fè anyen? Yon ti pale n ap fè. Non, konnen m te deyò, li jis di li bezwen m, li gen yon konsèy li bezwen pou m te ba li. Non, non, m pa dakò, m pa dakò bagay sa. E zanmi m ou ye, e baz mwen, e zanmi Dave, ou vini la, w ap rete deyò. Nou ansanm avè w, ok, m pa gen pwoblèm, mwen renmen baz mwen, ou ka nan chanm mwen. Si nou gon bagay enpòtan n ap fè, si nou gon lòt bagay n ap pale. Men afè bagay nan chanm ti medam yo, m pa dakò l non, m pa vle l. Non. Non, depi yon bagay li t ap mande m tou. M pa, non, m pa dakò l, m pa dakò l. Men. M pa dakò pou Tayson. Tayson e moun ki cho li ye, m pa dakò sa. M pa vle. Non, non, non. Non, ou moun ou cho ye, m pa dakò. Lè fini ki konvèzasyon boure anndan chanm Cynthia. Ou vini la nou nan salon, mwen menm chèche m ap chèche w dèyè a m Non, pa se jis Cynthia te gen yon bagay li te di l bezwen di m epi m te vin kote l. Kisa Cynthia te gen pou l di avè w? Non, yon enfòmasyon, yon konsèy li t ap mande m. Kòman konsèy? Bebe, tout lakou a, gwosè lakou sa m gen la, gras a Dye m gen lakou wi Tayson. Non, Cynthia se pa yon moun ki renmen ret deyò, se yon moun ki renmen. Menm si l pa renmen ret deyò, l ap pale avè w deyò nan salon an. Li pa ka nan chanm m pa asepte non. Talè w tande ou nan bagay ansanm avèk tifi a. Bon, nan kisa ou panse m ta va byen ansanm avèk Cynthia? Antouka Tayson m pap bay manti non. Kòman? M pap bay manti. Cynthia, ban m di w. Ou te rele m vrèman vre, ou te mande m yon konsèy. M ba w konsèy la. Se pa sa, gen lòt bagay ankò. Ou pap bay manti nan kisa? Cynthia, bon m di w, m panse ke ou gen nimewo. Tayson kite tifi a pale. Kite l pale, li pa yon bèbè. Ou gen nimewo m ka toujou rele l. Ou gen, li gen nimewo w. Kòman Cynthia, kòman l gen nimewo w la? A sa vle di? Paske l gen nimewo w la. Kisa, ki, ok, kisa, ki rapò Cynthia gen avè w? M pa aksepte, mwen pa konnen Cynthia gen relasyon avè w non, kisa gen ankò? Non, m ap di sa, m ap di sa. Veye non, m ap di sa. Kisa? Ban m di w. Kisa l ye? E m te di w m ap gade pou m wè si m jwenn moun nan k ka fè l pou ou a. Non, non. Moun ki ka fil pou li. Wi, l t ap pale de moun ki li bezwen. E pa vre. E pa vre, e pa sa. Kisa w ap ban m kenbe? Bagay sa bay pou mwen, mwen ma devre. Kisa w ye? Si gon moun w ap bay fil pou Cynthia, w ap fè m pale a moun nan, e w ap pale avè m, ou pa gen pou di anyen a Cynthia. Wè si w te pale, wè si lè m t ap esplike w bagay la, ou te di yon lòt bagay, sa pa t ap. Kisa l ap, ki lòt, kisa k ap pale la? Epi mete m klè non. M ansent. Kisa? M ansent. Repete sa w di a. Sa w gen? Tayson pou fè pou. Konprann. Cynthia. L ansent Tayson pou m fè. M pa konprann. Esplike m, esplike m. M ansent. Anvan m, anvan m nève la. Men, m pa di nou tou. Cynthia, ou seryez la menm? Ou seryez la Cynthia? M oblije serye paske ou di m konsa fò m wal lopital avè m pou m ka retire l. Ki talè Tayson, talè! Sa ki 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 kaka ou pèmèt ou fè m la Tayson? Tayson èske l tout bon? Talè Tayson! Baz, banm ok, banm mete w alèz, banm mete. Non tanm tande ap vini madanm banm mete m alèz e kounya w bezwen mete m alèz la? Soraya, sa se pa. Talè Tayson! Soraya, se pa yon bagay ke m te vle rive, e pa yon pozisyon ke m te vle rive. Se pa fòt mwen Soraya. Se tou dènyèman la lè te gen, lè Dave t ap fete a, m te jis ale M te di w non, m te di w non. Baz, ok. Cynthia! Eksplike m ki, ki, nan ki, nan ki konfyolo w ye ansanm ak Tayson pou w arive ansent? Sa vle di pou Tayson w ansent? Ok, Soraya ban m di w, ok. Tayson non, m pa dakò. Poukisa w fè m sa Tayson? Poukisa w fè m sa? Soraya ban m di w, ou ka fè m tout sa w vle, ou gen rezon. Non, m pa konprann ou Tayson. Ki sè m ou fè m sa Tayson? E baz ou m ye wi Tayson depi Ayiti pou fè m sa Tayson. Soraya ou ka tande m tande m kalme tansyon tande m. Kòman kalme m nan kalme m nan kisa nan kisa m pral kalme m nan Tayson. Pa kite sa rive kote l rive a ban m di w Soraya. Ok li rive wi men li rive sa w fè fè sa w fè a di m kisa w fè. Di m kisa w fè? Ou konnen mwen k manman e mwen k papa timoun yo, kounye a ou vin antre lakay mwen fè tenten sa? Pou retire, pou retire pitit pou ou. Li te rele m fè m konnen ke li ansent pou mwen. M te di ok pa gen pwoblèm, m pa bezwen kite w konnen. Ou pa kite m konnen Tayson. Ansanm avè l pou l kapab ale fè sa kon fè. Oh Tayson, kisa? Kisa w pèmèt ou di la? Kisa pèmèt ou di la Tayson? Pou l fè kitaj pou ou, pou l retire timoun? Paske m poko an mezi pou m te gon timoun. Ou poko an mezi pou w ta foure bò nan bouda l? Talè, paske m gen timoun piti m ap leve la. Ou poko nan mezi pou foure bò nan bouda l? Foure bò nan bouda l pa tounen bouda l vin kapòt? E bwè m t ap bwè. Se pa kòmsi se yon relasyon ki te gen. Oubyen ou ta chache yon ti yon nich pou mi. Oubyen valè medam k ap brase, brase nan Sendomeng ou pa t ka peye yon demi pèso al koupe. Sa ret antre nou, pa bezwen fè gwo bri sa. Pa fè kaka konsa. M konnen se pa bezwen fè tout bri sa yo. Pa fè tout bri sa. Ok, ban m di w. Ou pa konnen m non baz. Devan yo m pa moun non. On chen m ye wi devan yo. On chen m ye wi m di w sa. Pa fè kaka konsa. Epi ou menm se ki dwa w. Lè m gen mesye sa yo vin la m ba l ou kanpe lwen. Wi men m konnen Wi kisa? Li bwè anpil li menm li bwè plis pase. Li bwè plis ke ou de hèl. Fòse li fòse m pa menm te vle non. Ok banm di w Soraya ou ka eseye nan fòse yon lòt fason. Ki lòt fason? Ou konnen ki kòman Sendomeng ye? Ki, enhen. Ou konnen Sendomeng, se pou yon peyi, se dlo n ap bat nou fè tounen bè. Vrèman vre, se te tout rèv mwen pou m te gen yon timoun. Men nan moman, m pa an mezi pou m gen yon timoun nan moman. E di Wè chak moman ou ouvè bouch ou pou di m ou pa an mezi pou gen yon timoun nan, ou nève m. Enben, Ou wè ti koze fè m sa kay timoun, e ti sè m li ye. Èske ou panse m ka fè yon timoun la pase mizè? Kòm ou pa vle di pou n ap fè yon timoun pou l pase mizè la, m p ap kapab menn. Kiyès sa? Soti la wi, soti, m ap pale. Soti. Epi m al deyò nèt. Tann mwen. Al gade ti komik. Se ou menm ki fè sa. Se ou menm ki fè sa. Ou jere sa yon lòt fason. Mwen pral rele de baz. Ou p ap soti la jodi a. W ap ret tann fò. De pa bezwen. Tande, m pa konprann ou. Ou sou toujou. Kòm ou menm ou se yon moun ki toujou sou, èske w sou? Ou di m pou m pa di de, pou m pa rele de. M pa konprann sa w di m nan menm. Èske Dave oblije kouman de bagay sa menm? Poukisa Dave oblije kouman de bagay sa menm? Se yon erè ki pase. Tout moun ka komèt yon erè, Soraya. Poukisa w pa ka konprann nan? Sa w yè k pase baz, si m di w m pa apresye l, konnen m nan manti ansanm avè w. Men si erè a gentan fèt, li fèt nèt, sa m ka fè? So, m te vle pran responsabilite, men m pa t ka. W ap pran erè sa k pase a, w ap manje l, w ap bwè l, w ap fè tout sa w vle avè l cheri e m p ap santi wont. Ou nève m, m p ap santi wont pou ou. Tande sa m di w? M pase twòp mizè ak timoun yo jounen jodi a. Pou m soti Ayiti avè yo pou vin la pou m gwòsi nan mwen. Pase mizè Ayiti. Pase mizè Sendomeng. Sa e nan bouda w baz. Sa e nan bouda w tande. M pa konn kaka sa w ap pale m la tande. Mwen di nou sa menm devan yo e chen m ye m pa moun. N ap fè sa an bon ami. An bon ami? Ki bon ami w? Apati de jodi w pa zanmi m. Ou se ènmi m nimewo 1. Ou pa fout zanmi m. Si w te zanmi m ou pa t ap vin lakay mwen pou fè voksal sa. Se frekansite l rele. Si expo fè, ou te gen foli pou te koupe, ou ta pral nan bidjonèl, nan lave boutèy, tout dwa l te gen vye medam sa yo. Ou ta pral jwenn yo. Ou te fout bezwen fè afè la, e pa lakay mwen pou te vin fè tenten sa. M konfye nou lakay mwen, tout sa nou bezwen fè nou vin fè l kounya pou fè m kaka sa menm. Pa t janm vle sa rive kote l rive a non Soraya baz. Pou sa w oblije ap fè tout kòlè sa. Kòlè pa bon pou move sa pa bon pou ou menn. Sa gentan fèt li fèt nèt men w pa oblije pini m pou sa. Se gason ke m ye sa ka remèt, sa ka rive yon erè fèt, so ou pa oblije fè tout kòlè sa, fè tout move santi, ou pa di de. Lage m Tayson, lage m, ey si w pa vle m, si w pa vle m derespekte w, si w pa vle jiska prezan lage m tande Tayson. M pral pran telefòn mwen lage m. M pral pran telefòn mwen, m ap rele tout matant mwen yo Ayiti pou m di yo. Ou gen la kounye m pral vin bay vakabon gwòs li la pou l pa bagay, pa non tenten. Pou kont mwen m pral pran responsablite a pou ou, w ap vin mande l pou l fè kitaj. Ou pa t ka gen pitit epi w te mete kapòt ou te bezwen koupe. Ou ta pral yon lòt kote ou koupe pa la. Pa manyen m. Frè, ou pa santi w di m ase? Tayson, si w pa vle m pran prizon nan tande m pou la. Si w pa vle m pran prizon ban m pase. Tayson, m ka pran prizon sou kont ou wi. Kouman santi w pou fon timoun pou nan pou timoun sa devni koko a de lekòl pa santi pa santi nou poko an mezi pou nou gon timoun. Ou pa t konnen pou te kote. Fèmen djòl ou la ou menm. Epi tou Fèmen djòl ou la. W ap fout gen lalwa pale la. Bann chen. Se ou koz ou te wè ou wè tèt mwen pa. Mwen toujou di nou sa mwen menm devan ti mesye sa yo m pa gen zanmi. M pa fout gen zanmi mwen menm. Devan nou m pa gen zanmi. Lè ti mesye yo vin la m di nou rete lwen. M gen respè pou m M di nou sa mwen menm. M respekte w wi men. M pa t janm vle sa te rive a Soraya. Pa fè m sa. Tayson m ap pran prizon pou ou m di w ban m pase mal ou telefòn mwen. Pou m mete paran m okouran de sa k ap pase a. E vre? Pa nou kaka. Jis ban mwen ti tan pou m reflechi. E kat pitit fi manman m gen nou 2 a marye kounya wap vin gwòs senti wap mandel poul jete pitit. M pako konprann ou. M pa pral bay manti. Ou pako konprann, ou pako konn kote ou pran la. Ou genlè konn e ti fanm wap fè kaka avèw deyò a. M pa nan kaka sa avèw tande baz. M pa nan bagay sa yo baz. Konprann ou tande. Soraya banm di w. Ou pa gen respè pou mwen jiskaprezan la. Ou pa gen respè pou mwen. Pase si w te gen respè pou mwen Tayson, menm lè Cynthia t ap mache toutouni devan w, ou ta sipoze di a non, sa se yon eksepsyon l ye. Lè nou gen respè pou moun gen de bagay nou pa dwe fè. Epi kot sa k te gentan gen la pou yon fèt, tou bagay tou piti la kilè, a ki moman m pa wè aksyon sa? Nan ki moman? M te jis di an t ap bwè baz. M te jis di an ap bwè baz, sa ka rive men mwen te la baz, m pa menm pote atansyon. Men tout sa se Cynthia koz men. Paske Cynthia ta fòse m tou baz. Oh! Ou pa fòse m tou Ou pa fè manti sou mwen. Kòman fè manti sou ou a baz? Gason yo met gason sou ou ap fè manti. Non men gason sou mwen mwen pa ka di sa men. Mwen menm, mwen fanm konn fòse gason. Epi on bagay kon, baz, kout kout. M te fè kadejak sou ou ap di m gen fòs ou la. Kout ke kout n ap oblije retire l paske mwen m pa kapab, m pa pral ba w manti men. Tayson, wè mo sa, wè mo sa wap di nan figi m la. M te fè kadejak sou ou. Si w pa vle, men pran prizon nan Sendomeng, retire mo sa. Enben baz, a kisa l pral okipe? Retire l. A kisa l pral okipe? Wap ba l pen a dlo sikre. Wap ba l pen a dlo sikre. Wap ba l pen a, fè nan bouda w. Nan bouda w! Si w vle m rive lwen avè w, m ka rive lwen avè w. Tande sa m di w? Ou gen yon moun nan vi w, ki mele bouda m ou gen yon moun nan vi w. Gade de tenten. Ki mele m? Ki amitye? What the fuck? t gen amitye. Ou te gen amitye avè m epi ou vin fè tenten sa lakay mwen. Lakay pa m wi. Lakay pa m wi Tayson. M ap jere, n ap jere. Non lakay pa m, kisa n ap jere? Wi n ap nou wi, wi nou gon bagay pou nou jere ansanm kounya. Apati de jodi a ou gon pitit la. M pa gen timoun baz. Ou pa gen timoun? M poko an mezi pou sa m pa Ou poko an mezi pou sa? Ou poko an mezi pou sa Tayson? Ou poko an mezi pou sa? Ou poko an mezi pou sa? M pa konprann ou. Esplike m. Esplike m kilè w ap an mezi? Non esplike m kilè w ap an mezi? Ou menm deplase w devan m nan. Salòp! Salòp! M pa toujou di nou ti mesye yo gen fanm yo? Èske m pa toujou di nou sa? Enben, ou gade jan w ap reyaji, ou reyaji byen tankou yon moun ki, ki. Wè si, wè si m pa t vle, wè si e pa t pou de pitit mwen yo la. Pou m te, pou m te pran prizon lakay, si m t ap blese w pak an pak. M voye w al jwenn mèt ou. Ok, pa gen pwoblèm. Wè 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 m pa konn kiyès yo rele m, tande. M pa panse reyaksyon sa e konsa w t ap reyaji, se Oh, kijan pou m te reyaji? Se pa mwen, Pou m te mennen w lopital, pou m te di w ban m kòb pou m mennen l lopital pou m ale trete timoun nan? E ki reyaksyon sa t ap tann nan menm? Ki byennèt li? Ki byennèt? Byennèt li e pou pa t foure bwa w nan bouda l. E sa k t ap byennèt li? Nando gen moun nan vi w. Bon kounye a nou m pral wè moun ki nan vi w la kisa l pral reyaji. M pral wè l. Si pou m rive lwen li mèt se rezo sosyo m ap pran avè w. Ou mechan twòp. An pale san bon ami baz ou oblije kite sa nan bouch ou konnen Soraya son moun fou li ye baz. M poko fou non. M poko fou. E lè vant ap monte, lanvi manje sesi, lanvi manje sela e lè sa w pral wè kote m fou. M ap pran Sendomeng a pye Tayson m al nan bouda w. Mwen menm wi Tayson ou pa ko konnen. Ou pa ko konnen. Gade kaka. Ale la depi 2010 wi mwen kap okipe yo mwen kap fè tout bagay wi. M te konn travay m fè 3 zan. Map peye lekòl pou yo menm yon kilòt m pa kache met nan bouda m non. Tout kòb m touche e lekòl m peye pou yo. Pou yo vin fè kaka lakay mwen lakay pa m wi. Manti baz. M di w manti manti. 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 Ou pa ka fè m kaka konsa Tayson. Ki kaka m fè w baz? Li son fanm son gason baz. Sa nan boudaw. On dezòd arive fèt. Sa nan boudaw dezòd fèt de hèl. Mwen di m pap kenbe l. Ou pap kenbe l Tayson ou pap kenbe l ou repete pawòl sa ankò ou pap kenbe l Tayson. Pa gen pwoblèm baz. Ou pap kenbe l. Ok pa gen pwoblèm. Si w wè sa bon depi jodi an la m ka tou pran l m kondi l al lakay ou a. Ou responsab li dezòmè. M pa gen fanm gwòs, m pa sot Ayiti a moun gwòs. Yes, w ap pran responsablite w de kontinye fè sa w t ap fè avè l la. L ap ret nan patiraj li, m ka monte w la, m demonte tout bagay li yo la, m pote l lakay ou a. Ou poko konnen m. Ou poko konnen m. Sa son leson li sipoze ye pou nou, baz lè yon timoun Leson pou kisa? Lè w mete l deyò l ap pi mal pou li, pou sa w pa mete l deyò a. Ki mele bouda m li pi mal? Avni l nan men l? E avni pa l li te genyen wi. Se avni an m ap chache prepare la wi baz. Kounya ou oblije fè tout kòlè sa, tout move san sa yo pou kisa? Ki avni w ap prepare a? Mwen m ap fè fèmen bouch ou tande ou menm non. Tout sa se ou k koz tande. Mwen menm ki koz. Yo di w fèmen bouch ou wap pale an koze ansanm avè m ou oblije ap koupe lalwèt ou. Ou oblije ap koupe lalwèt ou oblije ap koupe lalwèt ou pou Soraya kapab tande pou sa kapab reyaji an. E konnen Soraya se yon moun malad li ye baz. M pa konn sa k ap pran w konsa non menm. E pa ou menm e pa ou menm. E pa mwen menm e pa mwen menm e pa mwen menm. Epi sa bèl la li fè figi l byen sèch li byen renmen sa wi menn. E m pa t menm sou sa non lè w t ap fè tenten w nan menn. Mwen vin la yon ti kleren mwen li bwè baz ou gentan ou gentan file ansanm avèm vin fè dezòd vin la vin di m konsa pa wè ou ansent pou mwen. Kòman sa k pou di pou mwen ou ansent? Sa k pou di pou mwen ansent? Sa k pou di pou mwen ou ansent? Pa gen anyen ki di men pou mwen ou ansent. Wi wap defann ou e konsa, e pa konsa nou ye gason. Ou konn sa k pase? Kit li te pou ou, kit li pat pou ou, jiska prezan la se ou menm mwen konnen. Ok? Li te mèt te gen 100 milyon menaj. Se ou menm mwen konnen. M pa konn moun mwen menm. M pa konnen lakizo, enben akizasyon an, pran l, pran l, pran l. Nou menm gason nou pral gen chans. Nan fanmi pa m wi, m pa bay kaka sa, m pa bay pitye sa. Sa k pou di w li pa pou mwen. Sa k te rive manman m m pa prive nou youn nan. Sof si nou ta vle oubyen si m ta mouri. Gade kaka, ki zen sa, m pa konprann ou. Oh oh. Ou ta rakonte sa k te rive manman m nan pa rive nou la, w ap gwòs li w ap di e pa responsablite w. M poko konprann ou cheri. Se fò w bon a fò w bon w pap ke sire. Fè m konprann ou. E ban m pase pou m al pran telefòn mwen pou m rele Dave. Baz, sa pa bezwen rive jis kote Dave men pou sa Dave se W ap konnen, w ap konnen l p ap rive kote Dave. W ap konnen l p ap rive kote, prepare w wi lè Dave ap vini, prepare w. Enben sou sa n ap goumen ansanm avè m paske mwen m pa p leve lou, m pa p leve lejè. M pa nan peyi m, se demen m ap viv baz e kòb m ap fè menm. Tansyon m moute, tansyon m moute. Tyson, m pa bezwen dlo. E tiye w te bezwen vin tiye m la nan Sendomeng. Kòman tiye w la menm? Ou menm ou lè w te jèn ou pa t janm ou pa t janm gen moun nan pou ou pa t janm konn ou pa t janm. Sa pa fout regade w. Sa pa regade dan w lè m te jèn ou pa. Sa pa fout regade w. E pa kesyon de tèt mwen k ap pale la. An e konsa w reyaji. Menm si m te fè 10 milyon kaka betiz, sa pa regade w. M konnen w ap fè edikasyon medam yo, ou se yon manman pou yo, men Soraya baz si sa gentan fèt baz. Sa ap just rete antre nou menm, moun pa bezwen konn bagay sa yo. Mwen pa bezwen konn bagay sa, sa sèlman rete antre nou menm. Poukisa ou oblije rele? Ou konn defwa rele Dave, defwa rele Dave, defwa di Dave bagay sa bagay la pral konplike menm. Defwa di Dave sa bagay pral konplike baz. Tèt ou gèlè pa dwat, ou loko. E poukisa ou oblije pale kon, bon si moun ap pase l tande w ap fè tout bri sa yo la baz. Ou ko wè bri? Ou poko wè bri baz. Bon m di w poko wè bri. Ou ko wè bri? E lakay ou anndan yon bwòch ou pral wè kote t gen bri. Ou poko wè bri la. Ou poko wè bri baz. E mwen k di w sa mwen Soraya ou poko wè bri. Ou poko wè bri m di w. Oh m ap mete tout sivilize m nan dèyè cheri pou m koresponn avè w baz. W ap pran responsablite w ou sinon m mache fè moun konn tout kote. Tout kote. W ap pran responsablite w an men. Dezòmè ou gon fanm gwòs la. W ap nouri l, w ap achte tout bagay, e aprè diskisyon matant mwen yo, m ap konnen ki desizyon w ap pran, si w ap pran fanm nan maten oubyen si w ap pran l a midi. Tande sa m di w, si w ap pran l maten oubyen si w ap pran l aprè midi. E sa m di w, aprè desizyon fanmi m yo m pral rele yo. Aprè midi a, ou ka ouvè bouch ou, ou ka pran telefòn nan pou di moun lakay ou yo, a baz, w ap gentan fin di a menm non. E vre? E sa? Nou pa pot pantalon nou pou bèl twal non cheri. W ap fè kaka, w ap manje kaka. W ap bere l met nan pen pou manje. Enben si w wè sa baz nou deja, enben pa gen pwoblèm. Pa gen ti tou piyay la. W ap vin sot kote sot w ap vin foure bwa w. Piske Sensa ansent. Ou pa banm pase pou m nik rele de pou vini sou tèt la. Pou wè ki de ki de ki prevyen de ki manigans. Ou te vin la an zanmi kounye a w vin fè salopri lakay mwen. Lakay pa m wi. Sensa ansent, ou egzije ke mwen vle. Ou te konn antere ma Sensa? Sensa ansent, mwen di m ap retire timoun nan, ou pa dakò pou m retire timoun nan, w ap egzije pou m kenbe timoun nan. Pa gen pwoblèm, ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ok, pa gen pwoblèm. Baz, pa gen pwoblèm, baz, pa gen pwoblèm. M ap pran valiz mwen, m ap vin etène la baz, w ap pran swen ni Sensa, ni mwen menm, ni timoun nan kay sa, se redi mwen m a devre di peye. Wè sa m di w? Mwen redi a devre di peye. W ap vin abite ki bò? M ap vin abite la. Waw! Waw kèl bon diskou hein! Kèl bon diskou! Vin abite non nan, vin abite nan fresi a, vin non. Ou mèt vin abite, ou mèt vin abite wi, vin non. Vin abite, vini e ou peye kay la, vin abite. Bon di kenbe timoun nan. Non vin abite. Vini non, vin plase. M ap vini abite la. Vini, sa w ap tann. Bon ou te sipoze tou vin a malèt ou wi pou w abite la. M fout bouyi yon dlo cho la, m kangrennen w. M fè w rele bèl bòs mennen w lopital. Enben sa w vle menm. Enben sa w vle? Ou di Sensa ansent ou pa dakò pou timoun nan pèdi baz. M ap vin abite la avèk Sensa. Ki kay? La m ap vin abite nan chanm mwen an. Ou konnen men gon bèl chanm la. M ap vin abite la. M ap sou responsabilite w. M ap sou responsabilite w. E pa te bay dat maryaj la. W ap reve kounya. W ap reve. Yo poko menm rezoud pwoblèm timoun w ap vin pwoblèm. E bay pou bay dat maryaj la. E rèv ou sa? Se te tout rèv ou sa pou marye? Adam ta bezwen marye, se ta marye, bezwen marye kounya, kounya la meti, ou pran bay de maryaj. M pa fè pitit san m pa marye. W ap fè pitit san w pa marye, enben marye avèk ki? W ap marye avèk zonbi ki nan vant ou an. W ap marye avèk zonbi ki nan vant ou an. Antouka baz mwen m di sa m p ap kenbe timoun mwen menm. Baz, m bon mwen tout tan m pa ka reflechi m a rele moun mwen. W ap reflechi. M pa bezwen dous. Ban m pase M pa bezwen dous. M pa bezwen dous. Ban m pase tande baz. Sou prank baz. M pa kwè w ta vin fè m fè tenten tout kòlè sa la. Tonnè boule m baz. Tonnè e kounya m t ap blese w. Yo. Pou jan pou tansyon m gen. M ap di Tayson e kounya m t ap blese w. E kounya. M ap di, m ap di Tayson. Manti. Lage m, lage m, lage m, lage m. Oh, manti. Ou fè tout tansyon m gen. Ou konnen semèn sa m pa ka fè kòlè. Lage m baz. Non, Cynthia konnen m pa ka fè kòlè semèn nan. Pa fè m sa. Se kalme pou kalme. Se mwen avèk Cynthia k met ansanm. Ou konprann? M ret avèk Cynthia met ansanm. Banm chache kamera m. Sa te fè m. Kilè sa? Non Cynthia, ou konnen se pou m gen kèk jou la m pa byen. Gade w fè m fè kòlè. So. Ok, yon lòt ti prank tou slow te ka fè, wa ka fè gwosè prank sa. Mezanmi. Fini m di twòp betiz sa. Mwen menm, Oh, sa w genyen? So, mezanmi, men li. Mwen menm ak Cynthia nou met ansanm. Wi. Nou kache ti kamera nou. Nou fè konbinezon nou ansanm. Li prale, li prale. Kòman li pa prale a? Pou sa w fè Cynthia? Nou met ansanm, nou se ti kamera nou. Nou aranje ti prank nou, nou di nou pral prank Soraya. Nou te byen serye. Sa w pral fè? Men m ap vin abite la. Ayayay. Ayayay. Yo. Li renmen m wi. Li renmen m. Li renmen m anpil timoun. Non, sa son dezyèm manman li ye pou ou. Wi, men m pran yon ti kou kanmenm wi, li fè m mal. Li te sipoze ban w sèl kout vè a m te Devan kou, devan kou pran kou la. Kalòt mwen pran la. Oh, bèl bòs, mennen m lopital. Mennen m lopital, bèl bòs. Ok. Oh, bon, se son foto, oh, apa son videyo, men koze. Oh, e bon videyo, men koze, men koze. Antouka baz, anpil respè. Anpil respè baz. Oh, nou gentan kòman fè, oh, nou gentan fè plan nou depi byen avan, sa w konnen. Sa w konnen, nou gentan, oh, oh. Tyson. E se sa k sou ou la, eh? Ok. E se sa k sou ou la, eh? E pa frape ou panse ou kapab frape nou, ou pa ka frape nou. Se mwen, se ou. So, mes amours. So, menm fanatik yo nou prank. Nou di nan intro a, si n gen tan di fanatik yo, men sa nou pral fè, y ap okouran de sa nou pral fè a. Nou oblije di n pa fè anyen. Se n ta ban m opòtinite a, m kache ti kamera an anndan epi nou di fanatik yo, men prank lan. Mwen menm yon sèl bagay. Fanatik yo. Men prank nan bouda yo e pou di wi. Soraya, men prank. Mwen menm mwen joure paske m panse m maledve. E pa maledve, sa pa maledve. Non, devan zanmi, lè w gon zanmi, sipoze gen respè pou devan pòt lakay ou. Tout moun k ap leve yon timoun, k ap leve timoun, k ap fè menm reyaksyon an. Non, yo ka ansent, men e pa nan kondisyon sa w di a la. Antouka, respè, sa pwouve ke tout manman, tout manman, tout gran sè, sa son egzanp, sa son leson. Son leson, son leson. Ti fèt kap bay la kounya. Mezanmi ki bò sa baz, dat m pa bwè kleren nan vi m. Non m pa bwè, baz pa bezwen enkyete w. Nou gen respè pou ou, nou gen respè pou tout ti medam sa yo, tout ti sò yo. Antouka mes amours. Yap fè karaktè a Tayson tou. Epi tou kèl lide. M pa bezwen fè yon bagay konsa. Tayson toujou ap bwè deja. Non, m gen kèk tan m pa janm bwè papa. M gen kèk tan m pa bwè. M pa bwè baz, pa fè m sa. Ou pa bwè, ou Talè moun rezon pou non. Nou te di m pa bwè. Li toujou bwè wi timoun, li toujou bwè. Mes amours, pa vre, m pa janm bwè. M sezi. Manman. Manman. E. Oh. Gen koze. M pa son foto m ap fè wi. Men koze. A pa son videyo. E pa videyo. Non m pa dakò. Mes amours, pa bliye ke. Sa move wi, sa move wi, prank sa move wi. Ayayay. Atansyon. Wè lè m gen timoun, wè lè m gen pitit fi m nan. M ap ba w responsab li pou mwen paske ou ka leve timoun. Sa pwouve ke w ka leve timoun. Mes amours, m santi. So mes amours, li gen 2 sè, on frè, men di w, yo se pitit li, se li ki leve yo, se li ki grandi yo. So li sot kite Ayiti, olye pou l kite yo Ayiti, li pito monte Sendomeng ansanm avèk yo. So mes amours, m te jis ap gade reyaksyon Soraya, ou konprann, antanke yon pè de fami, reyaksyon l bon, pa kritike l, pa jije l, paske tout moun ki gen, k ap veye moun, t ap toujou fè menm reyaksyon. Pa bliye ke pase sou chanèl YouTube li a, ba l love la, abòne, like, kite yon kòmantè nan espas pa l yo. E mwen menm tou mes amours, mwen prezante nou eskiz lefèt ke m pa t janm gen tan pou m te lage okenn videyo, men m jis lanse. Moun mwen te vle frape jodi a, li pa t lòt ke Soraya. Men pou sa ta rive posib, mwen menm sèl pa t ap kapab. Mwen te oblije mete tèt mwen ansanm avèk bèl Queen sa. Cynthia. Cynthia, ok. So mes amours, m te oblije mete kò m ansanm avèk Cynthia pou m te rive frape Yo pran yo, m frape yo. Paske mwen menm sèl pa t ap kapab. Frape aktris Soraya. Ansanm, ansanm. Frape l. Men kòman w santi lè w wè y ap reyalize tout sa yo pou ou? Se sa nan reyalite a ou t ap di l sa? Epi wi se ou ki t ap mande maryaj. Oh, of course. Li ki t ap mande maryaj wi baz. Ni a kò pa fò mal pou mwen se. Ok, m pa fè mal se m te malad la kò pa t fò mal pou mwen. Li te frape w? Oh, mwen di m vin sot Ayiti nan jedi, nan jedi nan demen maten. Li frape m wi. Sa lòm fè lòm, Jezi ri sa. Ankò yon fwa, Se le grand Tyson, l'homme sentimental la, Doktè en amour. N ap jwenn mwen yon lòt fwa. Jwe byen cheri, jwe byen. Jwe pou w genyen. M ap pran w nan baz. Ok, pa pale. Bon, sa w fè m deja, Soraya? Ou bliye. Mwen poze. Wè Mamina te frape m, m tann apre 3 mwa. Tyson li te mèt apre 1 an m ap remèt ou prank sa. Mwen k di w. E m ap remèt ou li fò. Fò, fò, fò baz. M ap mande w kote w pa t sipoze. Oh, papa.